Kèlkeswa eleksyon k fèt nan peyi a, a ki veut l'entendre, yo p ap janm ka pran pouvwa sa nan men nou ankò. Jamè. Yo p ap kapab. Moïse. Videyo sa ke nou wè ki kòmanse videyo pa m nan, nou wè byen se deklarasyon prezidan Jovenel Moïse. Men, mwen menm pèsonèlman m vle analize, paske yon zanmi te mande m sa, m vle analize deklarasyon prezidan Jovenel. Se sa m vle analize. Pa bliye ke Jovenel Moïse, li dekouvri feblès opozisyon an. Sa vle di nan voye l ale. Opozisyon an, li reyalize ke opozisyon k la pa ka voye l ale. Piske nan opozisyon an, genyen deja divizyon. Wòl mwen se analize, analize sitiyasyon, analize fè yo. E rive avèk yon refleksyon final. Epi lè yon nèg vin avèk sa yo pou m fè deba avè w. Se ke opozisyon an li pèdi kapasite sa de voye prezidan ale. Paske ye ale, Jenèf fa miye ale, yon bagay konsa. Mwen yonn, mwen yonn, mwen yonn, mwen tout. E m te gen chans ap tande Babekyou, misye di pinga yon moun bliye kesyon mwen yonn, mwen yonn, mwen tout lan. Gen moun ki di se prezidan Jovenel, paske m te tande Mèt Jòj tou, Reynold Georges, ki demisyone kòm konseye prezidansyèl. Misye pale de sa, se kòmsi, malgre l pa vle di bagay yo klè, se kòmsi G9, fanmi e alye, man yonn, man tout lan, se bagay gouvènman. Sa se yon lòt pwen ankò, kòmsi si se ta yon verite, kote ke opozisyon an, li pa gen anyen serye l ka fè avèk voye ale, voye prezidan ale. Vin fatige ak kesyon manifestasyon tout tan, piske nan demokrasi, si w gen dwa pou al nan manifestasyon, lòt moun ka gen dwa l tou pou l pa ale. Li ka chwazi pa ale. Piske m te site l nan yon lòt videyo, nan demokrasi an, ale vini w lan, li egal avèk ale vini yon lòt moun. Ou gen dwa kòmsi pou soti, pou mennen aktivite w, lòt moun nan tou li gen dwa pou l mennen aktivite l. Jovenel Moïse gen apui entènasyonal, sa se klè. Jovenel Moïse gen apui pati nan popilasyon an, sa se klè. Jovenel Moïse gen yon diskou popilis ki rive sou popilasyon an, yon diskou depi okòmansman, depi nan eleksyon, ann klè. Sa vle di, nan analiz Jovenel Moïse, li vin wè ke li egzajere kèlke pa, kòmsi lè l di pa gon moun k ap ka pran eleksyon nan men nou, k ap ka pran pouvwa nan men nou. Men, mwen menm nan analiz pa m tou, m te fè l deja avèk yon nèg, e nan kòmantè ke m te lese kòmsi nan piblikasyon nèg la, m te di l klè, se pou nou bat pou nou pa pran nan kout phtk ankò, e nou ka pran l. Ban m di w, lè w gen yon opozisyon ki divize, kòmsi pa, nèg yo pa konvèje yon fason kòmsi pou ta chwazi yon moun, ta chwazi yon moun pou ta voye anfas moun ki deja sou pouvwa a, paske pouvwa a li menm l ap chwazi kandida l, pouvwa a gentan ap prepare kandida l dabò. Li konnen Jovenel Moïse p ap ka al nan eleksyon, yo gen kandida la k ap prepare. E preparasyon an pa fèt sèlman nan pawòl, li fèt ekonomikman. Si nèg lan gen pouvwa ekonomik, sa vle di pou l jere pèp lan, nan moman kòmsi l ap lanse kanpay li, tout bagay, travay sou kesyon eleksyon. Si diskou l yo, si pwogram politik yo, se yo k rive sou pèp lan, ebyen nou mèt pare n. Si ke nou pa travay pou n kontrekare misye politikman, sa vle di pou n al nan eleksyon pou n bat li, se rete sèlman nan opozisyon, kòmsi tan ap pase nou pa janm travay, nou pa janm rive sou popilasyon an, n ap pran kout phtk pi rèd. A p ap gen manti ladan l. Li p ap gen manti ladan l. Epi, m wè yon erè ke anpil moun fè, se ke se gade phtk, lè w pale de phtk, yo jis pran imaj Joseph Michel Martelly oubyen Jovenel Moïse. Men yo pa gade phtk, yo pa etidye phtk kòm yon pati politik, malgre non an ti jan trè fristran, wi, non an ti jan dwòl. Men yo pa gade phtk kòm yon pati, kòmsi ki vini Li vini avèk ideyoloji l, li vini avèk yon misyon. PHTK te wè yon bagay, te wè Lavalas te, pati politik Lavalas la te trè pwisan. E menm Martelly te montre l, sa vle di, an pale, lè y ap pale de Lavalas. PHTK vini avèk yon misyon pou l enpoze l. Li vini avèk yon misyon kòmsi pou l pran pouvwa. Li vini avèk yon misyon de kontwòl. Sa vle di, kisa k fè nèg Lavalas yo te pwisan konsa? Kisa k fè yon seri de pati politik gen pouvwa nan yon seri de katye popilè? Ebyen, si ke yo gen kontwòl gang yo, n ap chèche gen kontwòl nèg yo, fò n konnen kisa k ap pase. Si ke yo gen kontwòl o nivo sosyal, y ap fè sosyal, nou menm tou n ap debake pou n fè sosyal lan tou. Lè w te wè ankò se panse PHTK kòm pati politik ki pa gen sèvo ladan l. M panse sa se yon erè. Pati politik lan toujou fèt, li gen yon de sèvo. Li gen anpil nèg ki etidye ladan l. Li gen anpil men kache, si m ta di l konsa nan langaj kouran ke nou toujou pale an Ayiti. Li gen anpil moun dèyè l. Sa vle di pa fè erè sa kòmsi n panse yon pati politik pa gen moun k ap panse. Wè pandan ke tout sa n ap fè, kraze, brize, fè yon seri de bagay, gen moun k ap panse, k ap di nèg yo, men kijan pou n fè politik la, men kijan pou n travay, men kijan pou n kontinye bat yo, men kijan pou n genyen yo nan eleksyon. E sa k fè w wè, prezidan an vini avèk kesyon, nenpòt eleksyon k fèt la, pa gen moun k ap ka pran pouvwa a nan men yo. E m panse se yon poul ke l ba nou, wi. Kòmsi l ba yon poul yon fason kòmsi nou menm pou n aranje nou pou n di, bon, sa k fè misye rete pou l fè tèl deklarasyon? Ebyen, ann eseye fò kote misye panse nou fèb. Oudimwens, si ke nou reyalize kèlke pa nou fèb, ann travay sou pati sa pou ke nou fò. Paske, yo menm PHTK p ap jwe. PHTK gen moun k ap panse, gen moun k ap travay kòmsi pou n fin avèk yon seri de lidè politik. Lè m di lidè politik lan, m vle pale de nèg ki vle enpoze yo nan sosyete an. Se sa fè w wè kòmsi pouvwa a dèfwa yon ti jan egzajere. Si w vin anfas li, prezidan an te di l, si w vin anfas li, se tankou yon tren k ap pase, l ap oblije pote w ale. Si w anpeche pouvwa a e fè pwogrè ke l vle an, fè devlopman ke l vle a, prezidan an di w, w ap oblije rete de kote. La l mande kòmsi pou w analize chak pawòl prezidan an, se pa kòmsi pran l ou estomake. Paske politik lan pa fèt konsa. Politik lan pa fèt kòmsi ou estomake pou tèl deklarasyon. Men sinon se pran deklarasyon an, tande l, retande l, revize l, analize l, fè de refleksyon sou li, epi pou wè kòmsi kisa moun nan vle di avèk sa l di an. M panse, mwen menm pèsonèlman, m gon ti pwoblèm avèk ideyoloji PHTK. M pale nan sans ke m evolye nan de chan, la sociologie et la science po. Sa di m pran responsablite de sa m ap di an. PHTK gen nan ideyoloji l, liberalisme et conservatisme. Bon, m dakò ke se filozofi, tou de se filozofi politik ki, m santi ke deklarasyon prezidan, li fè l fas avèk feblès opozisyon an ke l gade. Paske ki jan l gade? Lè w o pouvwa, li gen pou l wè dirèkteman avèk opozisyon an, sa vle di l ap atake moun ki atake l yo. Li di yo nan nenpòt eleksyon ke y ale, yo p ap ka pran pouvwa nan men l. Ka pran pouvwa nan men yo. M panse ke opozisyon an toujou nan poul pou aranje l. Men, jan m di an, si nèg yo gen kontwòl tout katye popilè yo, sa di moun p ap ka itilize vyolans ankò. Oudimwens pou nèg katye popilè yo, kòmsi nèg yo konsidere kòm gang yo, vin anpeche nèg opozisyon yo, swa ta fè kanpay nan blòk pa yo. M panse kòmsi l ap vrèman difisil wi. Si ke opozisyon an pa met tèt ansanm kòmsi pou prepare yon kandida, fòk nèg yo pa, fòk nèg yo sispann tou pou ap voye, sa di chak pati politik ki fè pati de opozisyon an vle voye yon kandida. La vin fè vin pi difisil pou yo ke yo ka fè fas kare avèk PHTK. Panse ke nou oblije panse bagay yo. Se te sa, deklarasyon prezidan an, m panse ke si nèg yo sèlman pran deklarasyon pou yo estomake, yo pa pran deklarasyon sa a pou yo travay, pou yo eseye konvèje, gonfle fòs yo la, pou yo genyen phtk, ebyen yo sou wout pou yo pran yon lòt dòz ankò. Sou wout pou yo pran yon lòt kou, piske si nou pa panse ke phtk gen moun k ap travay, kòmsi gen sèvo k ap travay, kòmsi k ap etidye nou, kòman pou yo genyen nou, kòman pou yo fini avèk nou, kòman pou yo pote viktwa sou nou nan eleksyon, m panse ke nou deja chire. Paske nan tout pati politik, gon seri de nèg ke w pa janm wè. Gon seri de nèg ou pa janm tande. Souvan se son des scientistes politiques, ce sont des sociologues, ce sont des hommes de loi. M vle jis pale de yon seri de avoka, yon seri de jiris, yon seri de nèg ki gen kapasite, yon seri de medsen, yon seri de nèg omwen k ap panse, ki ka etidye popilasyon an, etidye sosyete an e konprann kijan pou yo rive sou moun yo, kijan pou yo travay e pwogram politik yo, pou pwogram sa a rive sou pèp lan, pou pèp lan byen resevwa l. Sa vle di, si nou rete nan sèlman estomake pou yon deklarasyon, nou pa travay pou ke nou fè fas kare avèk phtk, depi yo gen pouvwa lajan, pouvwa ekonomik lan yo ke yo genyen, diskou yo a, se li ki rive sou popilasyon an. Si yo toujou rete ini.